pinisyon ou ta bay yon nèg k ap bat fanm? Medam, bonswa, kòman nou ye? Ki pinisyon w ap bay yon nèg ki ap bat fanm? Pinisyon m ka bay yon nèg k ap bat fanm. M ap ba w gwo pinisyon, m ka menm mete w nan prizon. Natirèlman, yo pa sipoze bat fanm, sa tout moun konnen sa. Paske yon kabann, pran igwazou, kale l byen kale tankou son timoun piti. Ke mwen sijere pou bay tout nèg k ap bat fanm, se pran yo kloure yo sou yon kwa. Nous, nous sommes hommes et nous nous tenons les uns aux autres que par la parole, a déclaré Montaigne. Mesdames, Messieurs, permettez de vous dire bonsoir. Cette semaine a été vraiment difficile et choquante dans certaines villes en Haïti via le tremblement de terre qui a voulu encore une fois traumatiser la vie de quelques-uns. Une pensée spéciale à tous ceux qui ont frappé par ce drame et un merci particulier à notre Dieu pour nous qui avons eu le privilège de gravir ces moments difficiles. Grande Bambou Production vous souhaite déjà bienvenue. Ce soir, nous avons une belle question d'actualité et je crois que vous allez aimer. Ebyen, jodi a zanmi, kesyon an li menm li vrèman daktyalite, se ki pinisyon w ap bay yon gason k ap bat fanm? M panse gen anpil moun k ap enterese pou ta bay opinyon yo sou sijè sa. Menm si ou pa patisipe avèk nou sur les lieux, men m panse ke w ap ka fè yon kòmantè, bay opinyon w atravè yon kòmantè pou di kisa, ki pinisyon ou t ap bay yon gason k ap bat fanm. Sitou nou konnen gen anpil fi ki sibi vyolans ke gason fè sou yo. Ebyen, jwèt nan men nou, tout moun, n ap tann ou. Etan done ou vle patisipe avèk nou, nou gen yon bèl kesyon pou ou jodi a ki se, ki pinisyon ou ta bay yon nèg k ap bat fanm? Oh, bèl kesyon w poze m la. Ki pinisyon ou kapab bay yon nèg k ap bat fanm? Monchè, an reyalite, fanm yo se manman nou yo ye. Yon gason pa ta dwe ap leve men sou yon fi. Paske san yo pa gen vi. Se yo menm ki fè lavi a gen sans. Se pa pou san rezon yo di fanm se poto mitan. Paske lè w leve men sou yon fanm, sa vle di anpil bagay wi. Paske mèt la, premyèman, lè w bay fi a yon kou, daprè mwen menm, ou pa ta dwe rete ansanm avè l ankò. Paske se pa yon bagay ki nòmal. Fanm nan, granmoun pa konn bat granmoun. Si de moun rete ansanm, yo pa ka viv, se nòmal pou yo ta separe. Men, kesyon bat fanm nan, li pa yon bagay ki lojik menm, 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 menm. Ok. Ou vrèman pataje opinyon w, men e sa m ta renmen tande nan bouch ou, ki pinisyon ou menm antanke gason, ou menm se yon gason, se si atravè sa w di a ou pa e kanpe bò kote moun, nèg k ap bat fanm. Men ou menm espesyalman, ki pinisyon ou t ap bay yon nèg k ap bat fanm? Bon, mwen menm si m ta nan plas moun k ap pini moun k ap fè yon zak konsa, mwen prizon avi m t ap bay. Prizon avi? Wè. Dakò, men èske tankwè ou pa konn nan zòn kote w rete, èske ou pa konn viv bagay sa yo, nèg k ap bat fanm, e ki patisipasyon ke ou konn bay nan sans sa? Bon, m poko janm jwenn ka sa devan je m, m konn tande l lwen, men pa vrèman bò kote m. Ebyen ok, mèsi, se te kesyon w. Ah wi. Ok, men sa poko janm rive w pou mennaj ou bat ou? Non, sa poko rive m. Pa janm gen jalouzi ki mennen sa? Non, gen jalouzi men men poko leve. Ok, men si toutfwa men ta leve sa w ap fè? M ap kite l, m ale. Men pa ta gen yon lòt pinisyon, yon bagay ke w imajine pou w ta fè l? Non. Tou senpleman kite, kite. Dakò. Èske daprè ou menm, yon gason ta gen dwa pou l leve men sou yon fi malgre kenpòt sa l ta fè l? Non, se de granmoun ki rete pa gen kesyon leve men sou moun non. M fè w yon bagay ou pa kontan w ap di m men tèl bagay m fè w ou pa renmen epi se tou m p ap kontinye ladan pa gen kesyon leve men. Bon mwen m pa ka bat li epi li pou li bat mwen. Pa gen bagay konsa. Men, e ou menm ti zanmi, èske ou poko janm sibi kenn agresyon menm yon gason fè sou ou? Ah wi, m konn, m te gen yon mennaj, li te konn fè anpil jalouzi pou mwen, men li pa t konn leve men sou mwen. Konsèy? Konsèy m te ka ba yo, gen anpil nan yo tou ki renmen mennaj yo, menm si y ap bat yo maten, midi e swa, yo toujou kofre anba nèg la, mwen menm m pa t ap kapab. Ki mesaj ou gen pou yo? Kisa ou ta va konseye yo? Fi parèy ou ki nan sitiyasyon sa. Ba l poze m ap reflechi. Ok, ki mesaj m te ka pote ba yo? Bagay, se yon bagay w ap fè moun nan ki fè Moun nan fè jalouzi, moun nan gen gwo kòlè, li leve men sou ou. Piske se yon bagay ou t ap fè ki pa bon, moun nan pa vle pou li, pa kontinye ladan. Jis mache nan lin moun nan vle ou mache ladan, epi se tou. Dakò. E ou menm ki konsèy ou ta va pote bay medam parèy ou k ap sibi a ak sa yo, ak de vyolans, dagresyon? Ki konsèy? Mwen menm, si se mwen ki te medam yo, m t ap kite nèg la. E sa m gen, m pa gen pou m di ankò. Ebyen ok, mèsi medam, se te yon plezi. Ki pinisyon w ap bay yon nèg ki ap bat fanm? Bon, bò kote pa m, a mon avis, pinisyon m pa wè toutafè. M wè lè de kote, le mal est infini. Antandon nou, nan tout sa k ap fèt la a, li pi fasil pou gen yon antant moral e sitou a lè aktyèl tout bagay depwograme kounye a la. Se pa 100% pinisyon ki enpòtan non, men se ke fè yon emisyon ki kapab apwoche a de pawòl omwen pou gen yon sansiblite fas a fanm yo, paske la fanm se yon èt ki sansib. Li fasil pou konprann ou, men konsa tou depi ou maltrete l tou, ou ta dwe pran yon sanksyon kanmenm. Menm si pa yon gwo sanksyon. Paske manman w se fanmi e tou, fò ou avanse avèk pwosesis la kanmenm. Dakò. Men ou menm antanke pèsòn, antanke yon gason, si ou ta va vle pran desizyon sa a ou menm pèsonèlman, ki pinisyon ou t ap bay yon nèg ki ap bat fanm? Bon, bò kote pa m, m p ap fin kondane gason a 100%, ou konprann sa m vle di w la? Paske mwen menm se gason m ye tou. Men pa konsekan, nou kapab avanse avèk yon pwosesis pou ke te mèt se yon 2 ou 3 mwa pinisyon omwen pou rale zòrèy moun nan pou l pa fè nenpòt bagay, paske nou p ap ka rive nan atann tout bagay yo, paske fanm nan ou kapab fè fwaye ansanm avè l, e se li ki prepare tou pou fè fwaye a tou, ou konprann sa m vle di w la? Kòman nou pral avanse nan pwosesis la? Se kote ke nou genyen yon seri de paran ki demisyone pa depi alabaz ki pèmèt ke yon bann seri de bagay rive kote ou wè yo rive la a. Ki fè ke ou vin twouve gason pa konprann fi la tou, e menm ke fi la pa konprann gason an, paske nou pa t rive gen matirite lè nou t ap fè renmen tou, ou konprann sa m vle di w la? Sa rantre an liy de kont kote ke anpil moun soufri, ni bò kote gason, ni bò kote fi la tou. Men kanmenm, fòk gason an gen yon pinisyon, men menm si pa twò di ke sa, ou konprann sa m, men nou p ap twò kondane gason tou. Ebyen ok, mèsi, se te yon plezi. Ah, pa de pwoblèm. Mèsi bokou. Se ki pinisyon w ap bay yon nèg k ap bat fanm? Pinisyon m ka bay yon nèg k ap bat fanm, m panse lajistis, epi si w ka vanje l yon lòt fason, vanje l yon lòt fason. Èske ou konn vanje yon moun ki fè w mal nan lòt fason di a? Bon. Èske ou poko sibi ak de vyolans, dagresivite, èske ou poko janm sibi bagay sa yo? Non, sa poko rive m, men m pa swete l rive m tou. Paske m pa vle fè pa ak lajistis, paske m pa renmen sa. Dakò, men ou sot di konsa, se premye bagay ou di se lajistis. Men si toutfwa ou ta va ansanm avèk yon nèg, epi gen yon bagay ki pase antre nou, epi nèg la deside benyen w a kalòt, sa w fè? Bon. Premye reyaksyon, m ap kite l. M ap kite l epi. E jodi a nou gen yon bèl kesyon, m panse ke w ap an mezi pou reponn nou, nèspa? Wi. Ah, ok. Ebyen, kesyon nou genyen ki daktyalite se ki pinisyon ou t ap bay yon nèg k ap bat fanm? Bon, pinisyon m te ka bay yon nèg k ap bat fanm, m kwè ke kòmsi se menm jan mwen menm kòmsi m gen ti chen m p ap janm aksepte pou yon nèg ta leve men sou li kòmsa, ba non. Men nèg sa a m ap bò gwo pinisyon, m ka menm mete w nan prizon. Ok. Men èske sa pa rive w deja pou swa pou gen madanm ou oubyen si ou fiyanse petèt, epi pou ta nan yon diskisyon avèk li epi pou ta rive leve men sou li? Bon, sa poko janm rive m. Sa poko janm, janm, janm rive m ditou. E m pa ta janm vle kòmsi pou sa ta rive m paske m pa renmen l. Dakò. Ebyen ok, mèsi, se yon plezi. Ebyen ok, jodi a mesye nou vrèman kontan pou nou kapab fè ti pale avèk nou pou nou konnen opinyon nou sou sijè sa ki daktyalite. Se yon bèl kesyon nou poze jodi a, se ki pinisyon ou t ap bay yon nèg k ap bat fanm? A di, n ap kòmanse pa ou menm, ki opinyon pa w sou sijè sa? Mwen, opinyon pa m, kidonk, yon nèg pa sipoze, kidonk, ap frape yon fi tankou pou enterè pèsonèl li, kidonk, mwen, si m t ap ba moun sa yon pinisyon, pa egzanp, wè mwen m gen rèv tankou pou m ta va chèf nan peyi a, men donk si m ap ba moun sa yon pinisyon, donk si se mwen yo voye arete pa egzanp, moun sa kidonk li konsidere mouri, paske mwen m pa pral rive ake l nan komisarya san ke m pa menm pete fyèl li menm nan wout la, kidonk m ap jis fin avè l. Dakò, men ou menm, m panse ke ou gen mennaj, pa vre? Mwen, m te gen youn men just li brize kè m kidonk m m pa twò rete sou opinyon. Dakò, èske sa pa konn rive pou nan diskisyon avèk li epi pou ta leve men sou li? Mwen non, jamè, jamè de la vi paske m konnen e fanm, se fanm ki mete moun, ki mete gason sou tè sa la. Kidonk n ap toujou gen yon redevans anvè yo, kidonk m pa wè pou ki rezon men frape la, kidonk si l fè m yon bèy ki fè m mal, m ap just rete konsa, kidonk m ap pran l jan l ye a, si m wè m ka padone, m a padone, si m pa ka just m ba sa vag. Dakò, ok. E ou menm, ki opinyon w atravè sijè sa a? Ki pinisyon w t ap bay yon nèg k ap bat fanm? Bon, natirèlman, yo pa sipoze bat fanm, sa tout moun konnen sa, paske se yon bèy ki valab, paske se fanm ki bay lavi. Men pinisyon nèg te ka pran pou yon fanm, sa depan de sa fanm nan fè nèg la tou, gen fanm ki pa bon, gen fanm ki pa bon. Men pou pinisyon m te ka ba nèg la, si se bare bare nèg la, bon, misye gen, mwen pou mwen. Si se bare bare fi a. Si se, ok, wi, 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 si se bare bare fi a, misye ka fè sa li vle pou mwen. M pa nwi. Men tande, tande, ou menm pèsonèlman, si ta gen yon pinisyon pou bay, ki pinisyon l ta ye? Pinisyon m te ka ba misye, fout li kèk kout manchèt. Se sa li merite. Li pa dwe bat fanm. Se bon, li te ka fè manman m sa tou. M gen manman. Li gen dwa bat fanm. Dakò. Li pa gen dwa sa. Ebyen ok, mèsi. Se te yon plezi, mesye. N ap byen pase. Ok, w ap byen pase? Ya. M deja wè sa paske jodi a se wikenn, m panse ke gen anpil byè ki pral boule la, nèg pral pran plezi. E sa l ye. Ya, se sa l ye. Ebyen jodi a nou gen yon bèl kesyon ki daktyalite, se ki pinisyon w t ap bay yon nèg k ap bat fanm? Pinisyon m t ap bay yon nèg k ap bat fanm, e pran misye mare de men l, epi mare l sou yon kabann, pran egwazou, kale l byen kale tankou se yon timoun piti. E pa janm fè sa ankò. Si se yon polisye menm, pou fanm lan ta pran zam li, l ap ba misye yon presyon, ou konprann, fè misye tonbe kriye la, mande padon, di p ap janm fè sa ankò. Men èske ou p ap di sa yo nan bouch? Èske ou pa poze ak sa yo deja? E kòmsi bat yo. Pèsonèlman ou menm, èske ou poko janm leve men sou fi? Jamè m pa janm leve men sou yon fi. Dakò. Jamè m. Men ki konsèy ou ta va pote? Èske ou pa gen yon konsèy ba tout fi k ap sibi a ak de vyolans sa yo, ak dagresivite sa yo? Bon, ki konsèy m te ka bay yon fi? Se kòmsi se pran tèt ou, pa fè nenpòt bagay pou kòmsi gason pa leve men sou ou. Lè fini fò w konn ki jan de moun pou avè l. Wi m anfòm, m ap enjoy mwen. Se sa l ye, sitou se wikenn. E m espere ke gen yon bèl kesyon ke nou pral poze w, m panse ke w an mezi pou reponn, nèspa? Laquelle? Jodi a nou gen yon bèl kesyon, se ki pinisyon ou t ap bay yon nèg k ap bat fanm? Ah, bèl kesyon. Mwen menm, pinisyon ke mwen sijere pou yo bay tout nèg k ap bat fanm, se pran yo, kloure yo sou yon kwa epi ba yo dife. Depi m fèt, m poko janm wè bagay sa devan zye m. Poukisa se sa ou imajine pou di? Èske ou panse a lavni e menm otorite yo ka panse a yon bagay konsa? Non, men chak grenn moun ki fè l, yo ta sipoze fè sa. Ki yo? Moun sitiyasyon an rive l la. An moun nan? Wi. E si sa ta va rive w, èske w ap an mezi pou w fè sa? Of course. Ebyen, m panse ke sitiyasyon sa pa rive w. E toutfwa si l ta rive w, m pa panse ke w ap fè yon bagay konsa. Petèt ke m panse w ta va pase pa yon vwa legal, nèspa? Èske w pa panse sa? M ap fè l e m ap fè bokou plis ke sa. Kesyon sa, anpil moun te bay pwennvi pa yo, e m panse ke li menm li nesesè pou w kapab pataje opinyon w tou avèk nou. Ou kapab ekri sa nan kòmantè, epi pa bliye abòne a paj la, Ti Sous Lakay, Kesyon Oze, epi pataje, like emisyon sa. N ap tann ou a la pwochèn pou yon lòt pi bèl emisyon.